Natann Pwodiksyon. Tout konpatriyòt ki te toujou reve vwayaje partout et ailleurs pou al viv aletranje, aprè tout eksperyans, peripesi, dlo nan zye, Jonathan Production revyen avèk Akiyè Blaze. On frè vide dlo nan tout kò. Dans cette nouvelle série, Jonathan Jean Simon, en tant que réalisateur de ce projet, vous présente la vie de tous nos Haïtiens au pays étranger, l'amour, le regret, le racisme, l'étonnement, l'échec, l'humiliation. Après tout, Akiyè Blaze. Tèt mwen pou m met foto. Kounya la, mesye sa wè l ka ban m chanm sa m genyen an. Hey! Oh! Kè m fè m mal pou li. M pa gen mòg pou m ta di ke m pral bay mesye sa mòg. E anplis tou, m pa gen mòg. M pa CNM, m p ap ranmase fatra. Bon, kote m pral avèk mesye sa? E fwa yon ou mawozo. Ou pa konn pale, ou pa konn fransè. Wi. Treji, ou Bon, si yon moun ta di sa dèyè do m, baz ou ta pran pou mwen. Ce projet est déjà disponible sur ce channel Joey Multiservice. N'hésitez pas à vous abonner, liker, partager avec vos amis. Merci de m'avoir suivi. Jonathan Production. Mwen esplike w. Bon, bon. M gen yon patnè k ap travay menm kote avè m menn. La misye ap di mwen, non, jèn nonm, lè m ap bwè kafe, m peze yon bouton, li desann pou kontinye. Nèg sa fè sot Ayiti, nèg fò Ayisyen li ye. Kòmsi w te konn bagay yo nèt. Kòmsi lòt nèg ap fè bagay sa. Charly, e bon la? M la jodi a. Mwen bonswa travay wi. Non m fò ta, ou konnen. M te nan lari la pitit, kounya m ap antre la, ou konnen. T ap fè ti mache? Wi, m prale. Se sa l ye wi. Fò w poze menn. Fò w poze frè, wè ki non sot fè m fache deja menn epi ou menm ou vini met la. Ou vin fè m fache menn, bat pou m pa voye w anlè brother. Ok frè, m ka tire w papa. M ka tire w, ou wè pou bagay sa m ka fiziye w wi brother. M ka tire w. M ka tire w. Kòman m pale avè l? M pa gen tan mesye, di m pawòl la w ap di m nan pou m ale, paske m pa gen, m vrèman pa gen tan la. Ok, ou konnen jan m ap rive la, ou vrèman rive sou mwen la, ou pa konn jan sa santi men yon mache, lè w vin anba m ap fè ti tès menm. Sè. M nan sans ou? Anpil, anpil, anpil. Ban m poze w yon kesyon. Ou wè m sanble yon mòg? Kòman sa si w sanble yon mòg la? Sa vle di m son mòg? M pa bezwen konnen plis pou mwen ta ka di sa. Non. Se kwa la? Attention, avis important, staff Jonathan Production deside pou pwojè Akiyè Blaze yo disponib sèlman sou chanèl Joey Multiservice. Piga pyès lòt chanèl kopye, telechaje videyo Akiyè Blaze yo pou poste sou chanèl YouTube, Facebook, Instagram. Kèlkeswa moun ki pa respekte lwa ke nou pase, l ap pran gran sanksyon kont nou. Mèsi avèk ou menm pou konpreyansyon e n ap travay pou ou davantaj. Jonathan Production. Mesye, poutan m t ap chita la, men dèyè m fè m mal. Charly di l ap vin dèyè m, men tout moun fin ale, m poukont mwen nan yon byè pran mezanmi. Hehe, tèt chaje. Depi sou jan m te wè mesye sa t ap pale ansanm avè m nan, fò m te gentan wè l pa t ap vin dèyè m la. Mezanmi, hey, tèt chaje. Dèyè m fè m mal wi Jezi. Sa m ap fè menm? Bon, pa ta kanpe devan ap chèche w la, non. Non, mwen pa ta dat chita la, m ap tann ou. Bon, ou rete, mwen ale, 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 mwen ale. Ok. Mwen ale, mwen ale, mwen ale. Kote m ye la dat sa? Bon, m rive nan ayewopò a, m poko wè misye toujou. Èske se la misye te ye? M fè sakrifis m vin la, m vin chache misye, men l tou kache anndan l pa sot deyò. E moun nan fèk sot Ayiti a mesye, moun nan bay pwoblèm mesye. Nèg la ta met kò l deyò pou m ka wè l, pou m pran l mal avè l. M sot travay swa byen ta, m fè sakrifis m met alam pou m ka leve, men koulye a nèg la pa janm sot deyò, li tou ret kache anndan. Antouka, te m apwoche m wè kot misye ye, kòm m pa wè l la. Men tout moun al kite m anndan mesye pa janm wè moun. Men nèg la te atè. E sa e gouvènman nou an papa vin fè pou nou? E nou yon ti bagay ap desann monte wo sa wi la. Gen bagay. Bon m wè la deyò ban mwen wè si m te ka wè avèk nou. M pa sa fè wi. Kouzen! Kouzen! Oh! Kouzen! Kouzen! Non. Gen peyi. Sensèman, m pa kontan avè w. Sa k pase, kouzen? M sot travay byen bonè, blòdè. M deyò a lontan, m ap chèche w. Ou nan plede mache anndan. Ou fenk vini. Non, kouzen, ou konnen nèg fèk vini, fò n mache pou n ka wè. Lè nou fenk vini konsa, nou toujou eklere. Jis pou n. Ou konnen bagay sa Ayiti? Se pa eklere, kouzen. Se pou m ka rele moun Ayiti, m ka di kòman sa ye, kouzen. Kouzen, gen peyi. A, monchè, fò m di w sa menm pou ou. Kouzen, o, men w konnen. Dlo tiyo a, dlo tiyo. Epi n ap di m peyi a etranje pa gen lavi. Mwen menm m pral kont ou. A, men ok. Se piyay. Kouzen. Mwen m leve la m fin benyen, m fatige e fò m al travay kanmenm men. E pa rete, e pa travay m te ka al travay non men m oblije ale. E dòmi nan je m toujou. M ta ret dòmi wi. Bon, ban m leve kanmenm bon. E lè fin benyen met rad sou mwen fò m al travay kanmenm. Fò m ale kanmenm non. Hoo pwoblèm nan peyi mesye. Oh, pa Stevi pa leve. Wi. Oh, ou pa leve Steph? Ah, fatig. Fò w leve wi, pa ka ret kouche non paske w konnen kijan bagay la ye isi. Depi w vini fò w leve fè sa. Si demen e sòti m pral sòti, m pral fè yon jan m ka al travay la menm. Byen ok. Sa vle di fò w leve pou fè sa w bezwen pou manje, sa w konnen peyi a e konsa l ye. Byen ok, pa gen pwoblèm, m ap leve. Oh Jezi. Oh Jesus. Men kouzen m leve la mesye li al travay menn li pa menm dim kote l ale menn. M leve la m grangou wi menn m pa ka kouri al fouye menm nan bagay nèg la konsa mesye. M rive nan peyi blan vre wi. Se yon lòt bagay. Gade kay. Wouyy mezanmi m fatige. Mezanmi konsa moun bezwen moute avyon. Eyy. janm wè bagay sa di kounya la pou m rete la, mezanmi, m ap pase anlè, m ap pase anlè, tèt mwen fè m mal. Yon peyi, mezanmi, hey, gade yon bèl kay. Hey, peyi a bèl. Mezanmi, gade jan kay yo bèl. Men isi a eklere depi Ayiti, gade, men l ap gad fim sou òdinatè. Hey, hey. M pral fè limena. M gade mwen kòman m ye. Pa gen miwa la non mesye pou m ta gade mwen mesye gade mwen peyi bèl peyi bèl peyi bèl peyi. M fatige m fatige. Wi bagay avyon sa mezanmi. Antouka m goute avyon kanmenm. Mezanmi kot DC? M la wi Steph. Ah. Oh, telefòn mwen sone. Oi, bom dia. Tudo bem? Ah, tô aqui, tô em casa, mano. Aí vou trabalhar agora, aí, né? Aconteceu, cara. Ah, depois de manhã, da tardinha, né? Vou lá. Tá bom? Beleza. Gade yon tribilasyon man k ap pase nan basen Brezil man. Lè w ap gade man, etanke lè m ap gade yon pil ti jèn k ap soufri, e mwen menm tou, m nan soufrans la, men m pa menm jan avèk yon seri de nèg k ap soufri nan basen Brezil. Lè m ap gade yon kalite ti jèn man ki p ap travay, k ap soufri man, sa fè m mal. M santi sa fè m regrè man, m gon lapenn. E sa touche m. E sitou man, si m t ap travay, m t ap fè yon seri de bagay, pa rapò de soufrans m wè gon kalite ti jèn k ap soufri aktyèlman la, m t ap ede yo man. Sa vin pèmèt mwen, waw. Mesye, ui m la, fò m chita papa pou m ka kalkile ba yo. Oh! Gade, kouzen m bay gwòg li a, li p ap kite sa yo atè menm li menm, gade. Si m vin la se vre m fatige men gen bagay. Bon m pa konn kot kouzen m ale menm, si kouzen m leve l pati mesye. Bon kounya la, si m te gentan gen telefòn la bagay nan menm m t ap rele fanmi yo Ayiti m konn kòman yo ye wi. Syè! Mèsi wi papa. M kite pou Mesye, m pa konn sa pou m di, si se pwoblèm, si se mizè men mèsi Seyè m delivre. Ase tann dat m ap reve pou m wè m kite peyi Ayiti. Men, bon, kòman bagay sa yo rele la? Kabann m pa konnen, kabann chèz m pa konnen bagay eponj, jan w di a mwen menm m pa t konnen bagay sa yo. Pa bay diri tou? Non. E pa m tande w ap di ban m diri a. Non, pa ban m diri non. Ah, ou panse m pa konprann? E bondye a, sa vle di. E bonjou. Ki vle di bonjou. Mezanmi, mwen bagay sa m pa ka konprann, m pa konprann lang sa. E fò aprann li, wi, bagay se Men m konprann kèk mo, wi, m tande w di travaye. Non, e pa travaye, e travay. Ah, mezanmi, genlè m pral pran wout la paske m pa ka pale vye lang sa. Kilè m ap pale lang sa? Lè m tande w ap pale, ey, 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 ey. E poutan se pa anyen li ye non, ou ka aprann li, se yon lang pi fasil li ye, ou ka di Non, ou menm depi Ayiti ou eklere. W ap wè fasil pou ou. Se pa vre, ou konn bagay yo, depi ou t lekòl, se yon bagay pou aprann. Ou ka aprann pale tou, sa pa anyen. E li fasil tou. Li prèske menm jan a espanyòl. M gentan kontan, m panse yo pral ban m diri isi a tou wi. Yo pa bay diri, se bom dia. Menm jan ou ka aprann di boa tarde. Mezanmi, piga boa tarde, m bezwen bo. Non, e pa boa tarde. Se kòmsi lè w di boa tarde, se kòmsi di Bonswa. Mezanmi mwen lang sa m pa renmen e sa fò anglè e anglè mwen depi m piti m ap tande lakay mwen good morning how are you e sa m konnen mwen menm pa nan bak boa tarde sa lè m di moun nan boa tarde epi moun nan panse e bo m ap bo l bon kisa m pral di moun nan Non paske menm bagay la kòmsi lè w di bom dia ou di bonjou ou di boa tarde ou di bonswa Ah kòmsi bon m di ri a ah m di bon m di ri a Non w ap fè m ri kounya fò aprann lang nan estil paske konnen w ap fè yon ti tan nan peyi a toujou Non fò travay M ap pran wout la. Men pou w fò travay dabò, paske si w pa travay tou w pap ka fè wout la, paske fò gen kòb nan men w. Sa fanmi w ap fè pou ou. Travay ou la non pa travay. Pa vin tande sa m di w la non. Wi wi. Wi bon ata di bon m diri a. A e lè moun al kay lòt moun ki gen lajan Ayiti yo moun wè bagay sa yo wè. Men podyab mwen depi m pran ti chèz an pay mwen la m alèz. Ala m gade sa dous. Mesye anbla konsa mesye m kwaze yon ti pitit nan èpòt la menn woo ti pitit la rive sou mwen wi men ti stupide. Mèsi wi papa nan peyi blan. Ebyen e kouzen m pa la m pa vle chita nan salon nèg la konsa pou m sal li banm kouch banm tounen al nan chanm mwen frè. Ok ok m ap fè yon bagay kite pou ou wi. Ok dakò mèsi pa gen pwoblèm. Ok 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 mezanmi tèt chaje mezanmi gad yon vye lang non brezil mezanmi brezil brezil bratadi banm diri a mwen m tande lòt la ap di bratadi banm diri a mwen bon kote m pral jwenn mwen anglè m renmen good morning. Good afternoon, ou konprann sa moun nan di a, e pa sa m ap tande depi m timoun, bratadi, bon sa bratadi a? Dayè m al di yon moun Ayiti bratadi la pou l panse e bagay m anvi fè. Wi, bratadi, banm diri a, hey! Bon gad yon pwoblèm mezanmi, bagay sa, yon lòt pwoblèm ankò. Lè w wè gason k ap vin gade valè mesye ki fè sa l al travay. Kounya l vin menm, kisa l fè? Oh, mezanmi. Lè m te Ayiti, soufle m t ap soufle dife, men kounya gade. M gen 1, 2, 3, 4, 5, 6 bouton. Men ok, m pral fè ti manje. Oh shit man. Lè a rive sou mwen la jiskaprezan sa poko pran. Ebyen fò m al travay bonè man. E m leve anreta jodi a man, m tèlman fatige m leve anreta man. Yeah, pwoblèm wi la man. Aprè m ap bat anreta jodi a, chèf la ka gen pwoblèm avè m wi. Men kanmenm m ap di chèf la sa k pase man, m pèdi sa, sa pase pran m bonè. Damn man. Pwoblèm li ye wi papa. Sa k dwòl nan vi peyi, nan peyi Brezil la menm, kòmsi w la lakay ou, ou pa ka fò w al travay, ou fatige ou pa ka pa al travay. E si w pale, y ap ba w papye pou w siyen menm. Sa vle di se kòmsi ou vin nan yon peyi w ap travay, se kòmsi ou se esklav, ou pa gen chenn nan pye w men w esklav. Sanzatann menm. Sa fè m tris nan vi m man. Waw God, kisa m ta dwe fè man nan sans sa man? La sèl choz man, m ta renmen ede ti jèn k ap soufri nan lari yo man. Gen anpil ti jèn k ap soufri. Gen ki nan lari aktyèlman la, gen pa gen kote pou yo dòmi, gen zanmi ap fè yo pase mizè. But hey, sa m ta fè pou yo man? Bondye man, ban m yon chemen non, ban m yon chemen, paske ou wè m gen yon bon kè, m te ka ede anpil ti jèn k ap soufri nan basen Brezil. But hey. Peyi blan vre mesye, yon solèy cho epi mwen mesye pou m frèt nan eta konsa pou m pran yon gwo vye djakèt met sou mwen menm. This is the life. Epi avantyè m pa tande Marco non. Piga misye fache avè m paske m t ap bay blag avè l, m te di m ka mennen l Guarujah a non. Kòm madanm nèg la Ayiti, nèg la pa nan anyen. M te vle mennen l nan Guarujah pou l fè yon degaje l. Men mwen m pa janm tande misye, misye pa rele m. Ta sanble misye gen lènmi avè m wi. M pa fè l paske madanm pa m Ayiti tou, m pa fè sa. Men m gen machin mwen la. M ta pran sa misye kòm se biznis m ap fè. M ta mennen misye ale Guarujah pou misye peye m. Misye peye m. Pa gen bagay kapris nan bagay yo, pa gen bagay mare kòd epi si w granmoun ou fè sa w vle. M ka mennen w Guarujah, ou peye m kous la sèlman m fini. Mwen m pa konn doulè nèg la non. Antouka te m rele misye m ka konnen kòman misye ye depi avantyè m pa tande l. Mesye, fanm nan rive sou mwen wi patnè yo, mwen renmen fanm nan anpil men fanm nan gon jan l krake men bay bay se li nève m ap danse. Yo Zo! Ou fou menn! Ou ap pale pou kont ou nego? Gen bagay ki rive w nan lavi a patnè, e pa fou sèlman. Yo patnè, sa k gen la mesye? Ye Mako menn, sa k gen la? Poze menn, e pa depi avantyè m pa janm tande w menn paske m t ap fè yon fraz avè w, m t ap pale avè w menn pou m mennen w Guarujah. Ah monchè menn, bon m pa tande w menn, sa k pase zantray? Non nou pa pale vre non. Men se yon blag m t ap fè avè w menn. Se yon blag m t ap fè avè w pawòl m te di m ka mennen w Guarujah menn. Mwen m se byen ke mwen m pa konn al nan vi sa tou men m t ap mennen w. M t ap fè biznis avè w, m gen machin mwen la. Monchè menn yo lage m menn e konsa w fè bagay yo kounya menn. A vle di non monchè yo bon m wè sa lakay ou menn sa vle di dèske m pa al nan bouzen ansanm avè w la menn dèske w te fin planifye yon bagay avè m m pa al nan bouzen ansanm avè w poutèt sa w pa ban m bri menn. Bon alò pa gen pwoblèm men se sou sa m konnen mwen m pa konn al nan vi sa non men kòm m konnen ak yè blazi w blòdè ou ka degaje w men ke madanm ou pa la ou ka pase strès ou menn mwen m tou poze ap tann madanm pa m ou konprann. Yo, e kounya m wè kiyès nèg ou ye tande zantray. Ah bon m di w monchè, bon w pa ban m bri a vle di si m pa ba w bri ou menm ou pa ban m bri tou menn. E ou pa kòmanse vre non. On ti fanm k ap boulvèse m menn. Kiyès li ye konsa? Monchè, on fanm tout nèg ap pale de li menn, tout nèg ap koze a fanm nan frè yo pa ka bon. E mwen menm, m renmen fanm nan patnè fò m bon, paske nan nivo m santi m la m renmen l. Ap ranpli anndan kè m, peyi a pa gen fòm. Ou amourez. Ah! E pa amourez, e pa amourez. Yeah, ou amourez. Kè m chaje lanmou pou manzè, patnè. Manzè bèl, yon ti fanm sexy, man. Bon ti bagay, bèl ti bouda, bon ti kò, pa gwo boul bagay, man. Ti bagay klas, patnè. Ti bagay solid. Bagay solid nèt. Ou pa konn manzè, manzè Oh! Ou gen fanm sa tou men? La Melissa ou di? Wi men. Ah monchè, bagay fake w ap regle. Yo, antouka m pa gen pwoblèm non zantray. Ebyen ok men, ann kite sa men. An pasan men, an pasan m gen machandiz pou ou men. Ki machandiz yo ye la? Gen pwodiksyon Ayiti la men pou vann men. Prepare kò w men, m ap rive sou ou pou fè m vann ou papa. Ou konnen m pa nwi monchè. Yo men, w ap tcheke m? A depi w ap tcheke m menn, yo, m ap tann ou atis. Ebyen pa gen danje atis, m ap tann ou menn. Respè, respè. Yeah. Oh! Ou gen fanm sa tou baz? Ou konn manzè, ou konn manzè byen. Ah monchè, Melissa ou di menn. Bon monchè, api ou ye menn, yon fanm baz, manzè se pa e nèg ki gen byen renmen wi nèg. Ah monchè, ou pa gen machin menn, ou tou a pye baz, ou bezwen fanm sa baz. Sa pou fè nèg. Manzè sa, men sa pa monchè, mwen chache kote machin pou te frè. Ah misye ap di la menn. Misye gen machin. Yo mwen pa enterese m, nou pa wè koze a manzè nan, manzè. Paske mwen, depi se nèg ki gen byen baz ou wè ou pa la mwen, ou pa la avèl, rapid pou bon men. Mwen pa chache kote byen m ye men. E fanm nan m bezwen patnè, e fanm nan m bezwen. Men bon, e pa nan katye w, e nèg bon fanm nan konn non monchè, rekonèt ou. Nan men m ap kite, m ap kite katye a, m ap kite katye a, m ap kite vil la menm, se yon lòt vil patnè. Monchè, lè m tounen, m tounen an dyaspora pou manzè, lè m tounen, m tounen on 4000 dola patnè, m pull up on bouda machin la menn, epi menn, yo m rive sou manzè an. Monchè men, menm si sa papa m pa ba w konsèy pou al koze a manzè non men. Nan blòk ou konnen an, nan blòk la menn. Padon m ap vire menn, m ap tou tann ou la. Pa gen danje menn, cool. Ya. Se, nèg isi mesye, dèske nèg la planifye a ou pral nan bouzen menn ou pa dakò ak nèg la, misye tou pa ret sou ou. Se nèg la nan lari mesye. Antouka bagay la ap fè m mal menn, bagay la domine m. Pral gen 5 an nan peyi menn. Chak mwa menn map travay voye lajan Ayiti bay madanm, pitit, fanmi menn. Yo! Bagay la terib mwen menn. Yo si m konnen konsa menn m pat prese marye non menn. M te ka menm chache yon vye fanm isi menn fè vi menn. Si m konnen konsa bagay la tap menn. Fè 5 an menn. Manje pou fè pou kò menn, lave, repase yo. Lavi a dwòl menn. Bon, m pap dekouraje non, m pap bese lè bra. Oblije. Se konsa plan lavi m te trase. Oblije de kontinye sou wout mwen. Yo, m pa ba w konsèy konsa manzè non menn, m pa ba w konsèy sa. Men konsèy pa konsèy, baz m prale kanmenm, ou konprann? Monchè, ou menm lè w pa gen pwoblèm afè moun Ayiti avè peyi etranje menm. Kounye a se bay fanm ou gen. Yo! Monchè m pa ba w manti menn, m pral nan baz mwen Men freo, pa gen cho non menn. Mwen m ap rive, m ap rive kanmenm, m ap ba w rezilta. Pa gen danje papa, m bay kote, m bay kote m wè rejim, m pase misye nan betiz papa. Pa gen cho menn. Sa gen pou wè koze, misye vin koze a fanm nan, li vin ap met may sou mwen. Okipe w, lòt semèn nan lè m pran l w a vin fè chèlè ayisyen. Montre m yon chemen non. Paske ou wè, m s on papa bon kè. E m panse afè sa m ap di a, w ap tande l e w ap montre m kijan pou m soti, pou m ka ede ti jèn sa yo. La sèl choz, m konnen Bondye egziste menn. Bondye ap montre m yon chemen pou m ede ti jèn k ap soufri. Gen k ap dòmi nan lari. Pi gwo pwoblèm ki genyen. Elas, rès bagay yo sou kè m, m pa gen mo m te ka di menn. M santi m tris menn. M tris. God. Yo, Reggie. Yo, ou kraze baz la men nan baz la m ta prale nèg. Monchè, sòti m ap sòti la. Kote w pral la menm? Ah, m t ap rive devan la kote w pa t wè m. Men, Konbyen lajan an? A kiyès ou konnen m sot kontre la menm? Kiyès, kiyès menm? Kervin. Kevin, ti patnè Rasi a. Ya, ti ba, ti ba. Ti Rasi a. Sa w konnen k pase? M sot kwaze a misye. Misye ap esplike m de yon ti fanm li renmen menm. Ban m di w, lè misye pa gen pwoblèm de moun Ayiti, se pwoblèm peyi etranje. Kounye a se pwoblèm fanm misye genyen. Mwen gen pwoblèm misye menm. Se yon fou li ye. Yo! Bon, pawòl pa pou ou menm. Melissa baz. Melissa wi men. Ti sexy a baz, ti sexy an byen kanpe a. Tande li misye renmen baz. Yo men! Monchè m pap ba w manti men. Sou pyè mwen pou misye pase pou l ta pran fanm sa baz. Imajine w nèg. E mwen nèg lari a baz mwen kap brase monchè. Ti fanm sa nan menm poul ye men. Banm di nou yon bagay mesye. Nou menm ni Kevin, nou ka posede limena sa. Nou pap fè anyen, nou pap travay. Fòk li peye, fòk l al nan studio, ou pa gen anyen nan nou di bezwen. Kòm mwen menm gen madanm mwen kap vini sot Ayiti, m pa bezwen kòmsi pral nan pale avè nou mesye, degaje nou. Men m pa konn si madanm mwen pa menm vini la tou. Bay fanm sa pa pale ansanm avèm mesye. Monchè ou konn bagay yo deja menn. Jere afè nou mesye. Ou konn bagay la deja baz. Mwen menm baz, se sèlman bouch mwen m konnen menn. Bouch mwen m konnen men afè bagay sa wap pale a menn se vye sa. Monchè m pa nan bagay sa menn, fòm pa nan diskisyon sa m pral nan wout kote m prale a la. Moun ap tann mwen menm, fanm mwen gentan vini. Fanm ou gentan vini. Ebyen sonje m te di w sa avan anba fò w jere.